Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo mwen genyen pou nou jodi a, li vrèman enpòtan. M ap mande w pou pran yon ti tan pou gade videyo a. Petèt li gen dwa pa ede w, men ou kapab jwenn yon fanmi oubyen yon zanmi ou kapab sove lavi l ki ap soufri ansanm avèk maladi sa. Petèt l al lakay doktè, yo di pa gen espwa pou li, oubyen li poko al lakay doktè paske li pa genyen mwayen. Si tout fwa ou renmen videyo a, ou kapab kite yon like pou mwen. E pa bliye pandan w ap gade videyo a tou, ou kapab kite kesyon pou mwen menm. M ap reponn ou. Jodi a nou pral pale w de yon fèy nou genyen an Ayiti ki rele fèy lougawou. Sa se konsa nou rele l nan lang kreyòl la. Men nan lang anglè a, yo rele l leaf of life. Sa vle di feuille de vie. Se yon fèy ki yo fè anpil, anpil gwo tretman ansanm avèk li. Se yon fèy, lè moun nan li menm li fè kansè, anpil gwo tretman kansè ou wè y ap ba ou, fèy lougawou a 95 pousan se avèk li yo fè tout remèd sa yo ou wè y ap ba ou pou kansè. Men gen bagay yo p ap di w. Mwen menm tou, mwen gen limit mwen, gen bagay mwen pa ka di w. Pa bliye, mwen se yon etidyant. Ok, trè byento ou gen pou vini nan klinik mwen pou m ba w sèvis. Jan w ap gade la jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab prepare yon te natirèl lakay ou pou si tout fwa w al lakay doktè, li di w konsa ke li wè ou gen yon timè k ap devlope. Anpil fwa, n ap gade, tankou gen anpil moun ki genyen de maladi, moun nan di w li pa konnen ki kote l soti. Gen de seri de maladi ou genyen, se bagay jenetik ke yo ye. Lè nou di jenetik, petèt gen yon paran w ou pa t menm gen chans pou te arive konnen ki te mouri ansanm avèk maladi kansè, oubyen li te mouri ansanm avèk maladi sik, oubyen tansyon, men ou pa t janm gen chans pou te konnen moun sa. Sa vle di maladi sa yo se maladi jenetik ke yo ye, pou m site sa yo sèlman. Sa vle di ou ka wè ou gen yon maladi petèt li sot, se pa petèt, li soti nan yon fanmi. Sa nou rele bagay rasyal. Se pa bagay dyab ke li ye, men se bagay jenetik ki ka pase de fanmi an fanmi. Ebyen jodi a, se sa k fè li toujou bon lè w al lakay doktè, yo toujou poze w kesyon sa yo. M pa konnen si tout doktè fè li, men yo dwe poze w kesyon sa yo si w te gen moun nan fanmi w ki mouri, kisa ki touye l. Ok, fèy n ap bezwen pou kapab prepare remèd sa ki se fèy lougawou an anglè ki se leaf of life. W ap pran 7 a 8 fèy lougawou, w ap mete yo bouyi oubyen w ap bouyi yon dlo, ou vide sou yo, ou kouvri l, apre 20 minit, ou dekouvri l epi ou pran yon tas maten, yon tas aswè. Mwen garanti w, si w te gen yon timè k ap devlope, w ap fè te sa pou 21 jou. Apre 21 jou, ou kite yon lòt semèn pase, epi ou fè l pou 21 jou ankò ki egal a 42 jou, epi w al lakay doktè pou fè doktè tcheke pou ou. Mwen garanti w avèk gras Bondye, timè sa li menm li genyen pou l disparèt. Lòt bagay ankò, si w se yon moun ki soufri tansyon wo, ou kapab fè te sa tou, l ap ede w a kenbe tansyon w nòmal. Si w se yon moun ki genyen pwoblèm respirasyon, li te mèt te yon timoun ki gen pwoblèm respirasyon, ou kapab ba li ladan l tou pou l vin respire nòmal. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!